C P I. Ti dam nan mouri. Ki ti dam? Paske lè n te ansanm, li te toujou di m pa janm fè anyen pou li. Mwen pa t ka fini ansanm avè w ou pa wè m. Si m te vle fè w mal, mwen t ap fè w mal. Ey, Positif! Sa w di la? Ou genlè pa wè sa m wè? Kisa w wè a? Zonbi ansanm a misye wi, zonbi, zonbi. Yon sèl moun m wè la ou di zonbi a, sa w di la menm? Zonbi ansanm avè l mwen di w, ou pa m ap pede teke w m pa janm pale. M di w m te gen, èske m te gen randevou avè w? Ann ale papa. M te gen randevou avè w, èske m te di m ta pral fè? Zonbi avè misye? Avè l la, zonbi avè l. M te ka teke m, m ta kouri ale misye, ou konn jan m fè zonbi misye, ann ale misye. Men sispèk, lò men sou plas la la ye. Fò m fè yon pase gade pou m wè si m pa wè l la. Pou jan lò m te renmen l. Fò m fè yon pase gade m wè si e pa kèk lòt fanm li gen sou plas la. Si e pa kèk lòt fanm li pase randevou. M pral fè yon chèche l pou m wè si l pa chita sou plas la. Konsa m poko wè lòm nan. Bon, sa fè 2 mwa depi m vin mò. Fòk mwen reprann mwen wi. Fòk mwen reprann mwen pase 2 mwa sa Dizin fè l li domine m anpil. Li domine m anpil, anpil, anpil. M kraze, m tèlman kraze nan lanmò a, jiska no jou l ap domine m. Pa gen sa pou m fè. Men fòk mwen reprann fòs mwen wi. Sa vle di, m pa ka ret konsa non paske si Didine mouri, e m te renmen l anpil vre wi, anpil, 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 anpil. Men si l mouri, m a oblije ret konsa paske m jèn toujou. Fò m kreye yon fason epi pou m wè kòman m ka gen yon lòt moun. Men malgre m ap gen lòt moun nan, Didine ap toujou rete nan memwa m, nan tèt mwen. Paske mwen te renmen l anpil. Bon, jan m tande lòm nan ap pale la. Se vre wi. Mwen te renmen Didine. Lòm nan ta sanble gen yon lòt fi. Anpil. Men. Paske pou jan m tande l ap di, li gen 2 mwa depi l mouri. Apre fin mouri sa, tèlman pote m tèt. Li santi l pa ka rete pou kont li. M oblije chache yon lòt moun pou m ka fè vi. Paske vi a long toujou la. M oblije chache yon lòt moun. M oblije chache yon lòt moun. Jis pou m fè vi a pou m kontinye lavi. Sa vrèman tris. Paske m te renmen, m te renmen Didine anpil, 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 anpil. Lòm. Men, lanmò pran l nan men m, lanmò etire l nan men m. Ta sanble ou genlè pou kont ou. M pa wè. Bliye l. Fò m reprann mwen wi. Fò m reprann mwen. Fò m chache. Fò m mete m nan mwen menm. Ou vle gen yon lòt fi. Epi pou m ka chache yon lòt moun pou m ka kontinye lavi. Se vre lè w gen yon fi ou te renmen, sa rete nan tèt ou, nan memwa w. Li rete nan kè w, nan lespri w. Men, ou oblije chache yon lòt moun pou w ka fè vi a. W ap di ke m al chache yon lòt moun non. Ou oblije chache yon lòt moun. Sa vle di m te renmen l se vre, men kounye a l mouri. Kounye a li anba tè, li se yon zonbi. E m oblije chache yon lòt moun jis pou m ka, pou m ka, pou m ka kontinye lavi a. Paske m pa ka rete konsa, m pa ka ret nan kay yo pou kont mwen, m pa ka ret nan kay la pou kont mwen. Mwen p ap janm bliye w non. Kounye a sa k pi mal la, se aprè l fin mouri a, zonbi a parèt devan m pou l di m te itil li, pou l di m te fè byen pou li. Lòm, cheri, cheri. Ou wè kiyès w ap pale avè w la? Wi, m wè kiyès m ap pale avè w la. Ebyen, mwen vini la, m vini remèsye w pou tout sa w fè pou mwen, tout mizè m pase ansanm avè w. Se kounye a, kote m ye a, mwen wè mwen te gen yon bon mari e mwen vin konn enpòtans ou. Ou pase anpil mizè avè m, ou fè anpil bagay pou mwen. Mwen di w mèsi pou bèl antèman sa a ou ban mwen. Ou leve tèt mwen devan fanmi m. Se pou rezon sa k fè m vin la, m vin remèsye w. Ou pa bezwen pè non. Ou pa bezwen fè kè w kase. M pa pè tou. M vin remèsye w. Men èske se vre se ou k ap pale ansanm avèk mwen? Wi, se mwen menm. Se mwen k ap pale avè w. Si se ou k ap pale ansanm avèk mwen, m ka anbrase w? Wi, ou ka anbrase m. Se mwen k ap pale avè w. Zonbi sa gen anpil chans wi. Zonbi a gen anpil chans. Sa se a kalòt pou m te pran zonbi a. A kalòt. Savonnen a kalòt. Non. Se, m pa kwè se lè l vin zonbi a atò, l ap vin di m konsa m te fè byen pou li. Se a kalòt pou m te pran zonbi a. Se kounye a ou vin pa renmen m ankò. Se Didine mwen te renmen, m pa t renmen zonbi. Zonbi k ap vin di m konsa, oh se kounye a li wè m te renmen l, oh kounye a li wè tout sa m te fè pou li. Li wè tout sa m te fè pou li. Non. Li gen anpil chans ke m pa pran l a kalòt. Li gen anpil chans. Non. Kòman m gen anpil chans ou pa pran m a kalòt la? Kounye a ou pa renmen m ankò? Bon men poukisa se apre zonbi sa vin di m te fè byen pou li? Mwen menm m toujou renmen w lòm lan. Tandiske lè n te ansanm, li te toujou di m pa janm fè anyen pou li. Si m pa t kote m ye ansanm avè w, ou pa wè m. Si m te vle fè w mal, mwen t ap fè w mal. Ou pa wè m. Gad kote m ye ansanm avè w. Men fòk mwen chache yon moun pou m ka kontinye lavi a. Paske jan bagay la ye la, m pa ka kontinye lavi a. Lè m leve m al travay, mwen vini, se mwen ki pou fè yon bagay pou m manje. M oblije chache yon moun. Fabi, ou pa tande ti dam nan mouri? Ki ti dam? Yon ti dam, m kwè, kòman te rele ankò? M kwè l rele Didine. M pa rekonèt li. Yon ti dam, mari l te konn ap byen viv avè l, te achte bèl kay ba li. Men manzè kòmsi se yon moun nou te ka di ki engra, tout sa mari a te konn ap fè pou li, li pa janm rekonèt sa mari a ap fè pou li yo. Li premye kay la m kwè mari a vann li pou l te jis ba l lavi, men a tout sa l pa ta rive gen lavi. Aprè sa, mari a jis pran l, l ale nan yon lòt dezyèm kay ki te kòmanse men kay la pa t ko fini. Epi, pandan manzè nan lòt kay la, m kwè, manzè gen 2 mwa wi depi li mouri. Se vre m pa rekonèt li. Wi, ti dam nan mouri men manzè li vrèman pa gen chans wi paske nèg la te vrèman renmen l men li menm tout sa nèg la t ap fè pou li kòmsi se an ven li pa t janm wè sa. Sepandan, bagay se yon tèt chaje m pa ka konprann bagay sa paske pou yon gason ap fè tout sakrifis pou yon fanm epi li pa janm sezi l an gran konsa. Kounya la m kwè nèg la nan lari a li ye, l ap mache tou fou. E misye menm, kòman mari l la te rele? M pa raple non. M kwè mari a rele konsa, se yon lòm frajil konsa. M kwè mari a rele wi. Lòm frajil? Ou pa rekonèt li? Lòm frajil, lòm frajil. Ah, ok, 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 ok. A pa gen moun sou plas la. Bonswa mesye. Bonswa madam. Kòman w ye? Mwen byen madam. E ou? Mwen byen wi, m wè w chita pou kont ou. Bon, m chita, m oblije chita pou kont mwen la madam paske gen kèk bagay m ap panse. Ou gon pwoblèm? Bon, wi. Ou pa ta renmen m chita bò kote w? Bon, chita men se pa avèk yon lide non. Non, m konnen, m konnen, paske m wè w, m santi m wè w gon pwoblèm. Di m non sa k genyen. Non, bon, okontrè. Madanm mwen malad, m ap panse ak madanm mwen konsa. Sa l genyen? Sa l soufri? Bon, li malad, madanm mwen pa ka geri, madanm mwen vrèman pa bon. Men m oblije ap panse avè l, m oblije vin pran yon ti tan pou kont mwen, jis pou m ka panse ak madanm mwen. Ou pa al lopital? Bon, tout sa m fè, li pa ka geri. Tout sa m fè, li pa vle geri. Tout sa m fè pou li, tout sa m, bon, mwen vann kay mwen, malgre sa kòb pase, madanm mwen pa ka geri. Se kòman w rele menm? Bon, mwen menm mwen rele Lòm. Non pa m se Fabi. Fabi? Men poukisa tout kesyon sa yo, Fabi? Non m wè w gen pwoblèm w ap panse, se sa k fè m avanse bò kote w pou m ka pale avè w. Men se de madanm mwen m ap panse konsa, se yon madanm mwen renmen anpil. Se yon madanm mwen ka fè tout sakrifis mwen pou l gen lavi. Enben, mwen menm sèl. Si m chita bò kote w, sèke ou wè de kisa m ye. Non, ou menm ou sèl se vre, men mwen menm mwen gen madanm. M sonje m te rankontre yon moun konsa sou chemen m. Se vre? Ebyen, kòm ou pa gen mari, madanm ni mouri, w al pase kote l? Lè m te wè misye, m sonje m te wè l sou plas la. Li t ap pale vrèman vre, epi m t ap pale avè l, li te di madanm ni malad. Ah, se madanm ni ki mouri a? Ah, madanm ni gen nenpòt 2 mwa, li gen mouri. Kisa? Lè a m t ap pale avè l, li t ap repouse m. Men poukisa tout kesyon sa yo? Non, m jis wè w chita, sèke w se yon moun ki gen pwoblèm. Sèke ou di m madanm ou malad. M jis chita bò kote w ke m te ka ba w kèk ti pawòl pou pase strès ou. Bagay sa yo, sa w di, sa yo se yon bon gason. Bon, non, m jis chita la, se jis pou m ka reprann tèt mwen. Ou pa m avanse, w ap avanse. Non, bon. Sèke w pa vle m chita bò kote w? Non, m pa di w non, pa chita. Men madanm mwen se yon madanm, se yon moun mwen renmen anpil, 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 anpil. Enben, e si l mouri, fò gon moun bò kote w? Non, okontrè. Si l mouri, men m oblije fè tout efò pou m fè, jis pou m ka ba l lavi. Kòman ou pa Dye? Ou pa Dye? Non, bon. Gen anpil bagay ke m ka fè san ke se pa Dye. M ka al lopital, m ka al lopital, m ka vann. Se ke m di w la. Mwen vle chèche, m ap chèche, m pa gen moun. M pou kont mwen. Bon, sa m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou, ke ou pou kont ou, men mwen menm, mwen oblije defann madanm mwen. Paske mwen renmen l anpil. Okontrè, ou pa gen telefòn sou ou? Non, m pa gen telefòn sou mwen. Ou ban m nimewo. M p ap ka ba w nimewo telefòn mwen tou paske madanm mwen, non sèlman l malad, e se yon moun ki jalou anpil tou. M ap pale avè w, w ap repouse m. Non, m pa repouse w, men m oblije di w. W ap fè m malonèt, e pa malonèt w ap fè m la? Men m oblije di w tou ke mwen renmen madanm mwen. Enben, m konnen w renmen madanm ou, men ou di m madanm ou malad. Se pa maladi a ki pou fè ke m pa renmen l jodi a. Men sa, gen madanm nan pa ka fè w pa gen yon zanmi sou kote. Li nan vivan, li nan maladi, mwen dwe renmen l. Se sa k fè mwen di w ke. Renmen madanm ou pa ka fè w pa gen yon zanmi sou kote. Men poukisa m oblije gen yon zanmi si m gen madanm mwen? Sa pa anyen, sa fèt chak jou. Sa fèt chak jou. Paske w pa renmen m. Non, se pa. Si w te renmen m, ou t ap aksepte. Mwen te ka renmen w, men antouka, mwen gen madanm mwen, m pa ka renmen w ankò paske mwen te gen, mwen te renmen w se ke m t ap pran w kòm madanm mwen. Sa vre? Men mwen gen madanm mwen, mwen oblije renmen madanm mwen inik. Mwen menm pandan m ap vini la, gon lòt ti jenòm ki sot kanpe. Bon, m pa t menm vle pale avè l menm. Mwen menm, kon m parèt la, m wè san m mache pou se bò kote w pou m chita. Bon, chita bò kote m sa, li pa enposib toujou. Malgre, okontrè, pwoblèm mwen te gen nan tèt mwen ka miltipliye. Pou ki rezon? Mwen te vin fè yon ti chita pou kont mwen pou m te ka etire strès nan tèt mwen. Paske madanm mwen malad. Mwen vann kay mwen, mwen pèdi travay mwen. Mwen vin fè yon ti reflechi, jis pou m wè si m ap retounen nan mwen menm. Tout sa w ap di yo la, li pa soti la, yo soti la. Yo pase nan yon yo pase la, yo soti la. Wi. Se ke madanm ou malad ou gen strès, se mwen k pou vin retire strès la pou ou. Antouka, m p ap ka renmen ansanm avèk ou. Sa t fè sa? Paske mwen, madanm mwen, mwen renmen l. Li t ap repouse m. Ah, nan lari l ye kounye a. M sonje m te di l konsa. Li t ap esplike m madanm li te malad vrèman vre. M te di l èske nou te ka fè yon zanmi, li pa t vle. Li t ap repouse m. Bon, antouka, Faby, m p ap ka rete plis non, paske lè a kòmanse avanse la. E non sèlman sa tou, madanm mwen lakay la pou kont li. Mwen oblije ale paske m p ap ka fè plis ansanm avèk ou, dakò? Ebyen, ou p ap ban m nimewo telefòn nan pou m rele w? Non, m p ap ka ba w. M ap pou m rele w, pou m mande w kòman madanm ou ye. Non, m p ap ka ba w. Ban mwen non, tanpri. Non, m p ap ka ba w. Ban mwen li. Non, m p ap ka fè sa paske madanm mwen, non sèlman l jalou e m renmen l anpil. Li non pa jènjan. A pa son mawozo ye. Ebyen, kounye a, m pa kwè l ap repouse w non. Mwen menm, m pa nan nèg sa papa, mwen menm. Ebyen, n ap. M pa ladan l. Yo man, ou pa tande madanm patnè a mouri man? Ki patnè sa man? Ou pa sonje patnè sa? Non, ki patnè? Patnè ki rele Lòm nan man. Wi, m konn Lòm. Ti te anba, misye te gon, misye gen yon fanm, yon madanm ki rele Didine. Patnè ki te anba w ap di a, sa ki te nan gwo kay la. Ou pa sonje li te al anba l achte yon bèl kay pou dam nan, yon kay 2 etaj? Wi, m sonje kay sa, m sonje l. Wi, m sonje di madanm ni an tou, wi. Misye te gen yon lòt kay ankò. Misye vann premye kay la pou dam nan ka sove. Misye prèske pa t gen anyen ankò. Se gwo kay anba l vann li? Wi, gwo kay anba l vann li pou ka sove dam nan. Epi, li ret lòt kay la. Se byen malere dam nan vin mouri menm. Wouch! An, ti dam sa mouri menm? Kwè m tande misye pa gen anyen ankò baz. Se mache misye ap mache ap kalkile, misye pa gen anyen ankò baz. An, ou di m ti dam nan mouri. An men, men, ou wè men. Se sa yo men. Moun pa ri nan malè yon moun non. Ou wè sa k rive l la ka rive kwakèl moun baz. M kwè sa ka fè 2 mwa depi dam ti dam nan mouri menm. Men e misye menm? Kote misye ye menm? Ah, misye ap mache san anyen, misye ap kalkile mache san anyen menm. M pa konprann anyen menm. Ou pa bezwen di m kòman misye ye kounya menm? Misye san anyen baz, misye ap kalkile. Yo di nou te misye yon kote menm, misye ap mache ap pale pou kont li chita men ap panse menm. Panse sèlman baz. Mezanmi! Hey! Baz, ou wè malè sa baz, li ka rive kwakèl moun, malè sa w ap gade a. Paske lè yon moun tonbe nan malè sa baz, ou pa oblije ri ladann non. Si w te ka jwenn nèg la baz, ou ba l kèk konsèy, se li k t ap ede l. Konsèy la t ap ede l anpil, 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 anpil. Se sa k fè w wè lè moun ap byen mennen patnè fò byen mennen patnè konn gen malmennen tou wi baz. Bagay sa fè m sezi menn. Ah, bagay sa domine yon moun wi papa. Anben n ap fè yon ti chita sou plas la non menn. Ah ok. N ap fè yon ti detant nou la. N ap fè yon ti poze la menn. Nou ka bay kèk ti pawòl menn. Ok. Bon, petèt menm moun nan ap pase. N ap bay kèk ti blag. N ap bay kèk ti blag. Ok. E, an palan de sa menn. Istwa sa tris wi papa. Monchè se yon gwo istwa. Wè nèg la fin fè, malgre sa ti fanm nan pa respekte l non menn. Malgre fè tout bagay sa pou ti fanm nan papa. Li achte kay bay fanm nan. Fanm nan pa respekte ti fanm kòm non baz. Bon m sezi m tande madanm nan mouri. Ey gade non. Koute pa misye, mwen gade yon moun tankou. Kisa? Pa misye. Oh, misye vre wi. Vin a kote misye a menm. Vin a kote l la. Oh, gade eta misye menm. Se li menm? Eh, n ap al kote misye a. Ah, se li menm. Se kòmsi yon nèg ki ba yo. Oh, oh, se pa lòm sa? Bon, se lòm nan wi. Mesye lòm, sa k pase? Kòman sa ye? Mwen pa pi mal non. Kòman sa ye? Monchè, m pran nouvèl ou men m pa janm, m pa t janm gen chans m pase kote w. M pran nouvèl ou. Sa w fè la lòm? Bon, m oblije chita la pou fon ti reprann mwen la. Sa vle di la ou pase tout tan w nèt? Bon, chak apremidi m toujou fè yon ti vin chita la jis pou m ka retounen nan mwen menm. Mwen se pandan m ap fè yon ti poze sou plas la la, m wè w la menm. M sezi wè w la papa. Bon, antouka. Ou pa bezwen pè nèg la monchè, pwoblèm ki met nèg la, ou pa bezwen pè nèg la monchè menn. Ou konnen, depi nèg gen pwoblèm, ou oblije chache yon kote pou kont ou jis pou w ka chita epi plizoumwen petèt w a retounen nan ou menm. Kisa? Kòman bagay ki pase menn? Bon, madanm nan malad, tout sa m fè, kay m te achte ba li. A monchè, talè monchè nèg la ou pa bezwen pè nèg la, kite nèg la ba nèg la ap eksplike monchè talè monchè. M vann kay, m vann machin, m vann tout sa m te genyen. Madanm nan pa gen lavi, li mouri kanmenm. A monchè men lòm. Epi ou pa ka lage kò tou, ou pa ka lage kò non. Ou konnen tout tan gen lavi gen espwa lòm. Non, non, se pa ke m lage kò m, men dèfwa fò w vin chita yon kote pou kont ou jis pou w ka retounen nan ou menm, pou w ka panse a ou menm. Non, konnen tout tan ou chita pou kont ou, se lè sa bagay ap vin plis antre nan tèt ou, pwoblèm ap vin plis sou ou menm. Non, men, ey, ey, nou pap twò rete non, nou pap twò rete non men, ey, nou prale, nou pap twò rete non. E vre men. Nou pap twò rete, n ap gentan pale avè l. M sispèk ou pè nèg la. Non, m pa pè l, m pa pè l monchè. Non, e pa la m pral fè a. N ap gentan retounen, n ap retounen, n ap vin kote l, n ap gentan retounen. Enben, lòm nan pale, men, pa gen pwoblèm, nou prale. N ap retounen, ey. Men ok, dakò zanmi m, dakò. Ok. Pa gen pwoblèm. Yo, ey, Positif. Sa w di la? Ou genlè pa wè sa m wè a? Kisa w wè a? Zonbi ansanm a misye wi, zonbi, zonbi. Yon sèl moun m wè la ou di zonbi a, sa w di la menm? Zonbi ansanm avè l mwen di w, ou pa wè m ap pede teke w m pa janm pale? M di w èske m te gen randevou avè w? Ann ale papa. M te gen randevou avè w, èske m te di m ta pral fè? Zonbi avè misye? Avè l la, zonbi avè l. M te ka teke m, m ta kouri ale monchè, ou konn jan m pè zonbi monchè, ann ale monchè. Zonbi ansanm avè l. Bon, se m al fè yon benyen epi pou m ka reprann kò m paske nenpòt moun ki pase la ap gade m mal wi. Ay! Cheri, kote w prale? M ale. Kounye a m prèske pèdi kay. M prèske pèdi kay la, m vann, m vann, m vann. M pèdi travay mwen, m pran lajan sou kay la. Finalman, m prèske pèdi kay la. Jan m diskite avè w la. Cheri, se pa w ale vre? W ale, w ale kite m vre? Jan m te diskite avè w la, w ale? C P I. Ti dam nan mouri? Ki ti dam? Paske lè n te ansanm, li te toujou di m pa janm fè anyen pou li. Si m te ansanm avè w, ou pa wè m. Si m te vle fè w mal, mwen t ap fè w mal. Ey, Positif. Sa w di la? Ou genlè pa wè sa m wè a? Kisa w wè a? Zonbi ansanm a misye wi, zonbi, zonbi. Yon sèl moun m wè la ou di zonbi a, sa w di la menm? Zonbi ansanm avè l mwen di w, ou pa wè m ap pede teke w m pa janm pale? M di w, èske m te gen randevou avè w? Ann ale papa. M te gen randevou avè w, èske m te di m ta pral fè? Zonbi avè misye? Avè l la, zonbi avè l. M te ka teke m, m ta kouri ale monchè, ou konn jan m pè zonbi monchè, ann ale monchè.